ekip Bèkèlè a ki se yon gwo match. E santiman mwen, se konsa le foutbòl. Mwen te toujou di nèg yo, sipèsta se sou tèren sa fèt. Depi yo aplike foutbòl, se taktik teknik. Depi w aplike taktikman, ou gen 80 pousan chans pou gen match sa. Efektivman vre, m fè nèg yo fè sa, enpeche Bèkèlè jwenn do m, epi yo prive yo de balon an, epi rezilta vini. Ou konprann? M swete tou, pwochèn match la m pral jwe a, n ap travay plis paske ekip la gen anpil ti dechè ladan l, n ap travay plis pou n ka bay yon pi bon rezilta. Mennen 1-0 nan premye mitan, rive remonte aprè 1-0 a, kisa w te di tèt ou? Bon, m te di nèg yo sa, depi nèg yo dakò jwe, dakò met balon atè pou yo jwe, Vèkèlè pa ka bat mwen. Paske Vèkèlè kisa l vin jwe? Vèkèlè vin kouri sou mwen. Paske mwen di nèg yo konsa, nou pa ka ap jwe menm jan avèk Vèkèlè, n ap jwenn efori. Mwen di fò nou pasyan, deplase yo sou tèren an, epi chache do yo, ou konprann sa m di w la, epi nèg yo aplike sa m di yo a vre, epi rezilta vini. Anpil kalite, anpil jistès teknik, yon rigè defansif anraje, kote jwè yo jwenn boustè sa a? Depi gen detèminasyon, taktikman y aplike, epi y ap vin bay yon motivasyon egzajere, epi rezilta ap vini. Defans lan, si w ap gade endividyèlman, Vèkèlè sipase mwen. Men taktikman, lè n ap pale de ekip, nou wè totalman m te depase Vèkèlè sou tèren an. Nou kalifye pou demi final, nou poko gon ide de ki advèsè, men kanmenm, si se ta Krèy ki te bat nou deja nan faz de gwoup yo, kisa nou pral, kisa moun yo kapab espere? Bon, sa m ka di moun Dezyèm Plèn, n ap espere yon ekip Jimèchi ki pi konpak ke jan l ye a la, paske se yon ekip k ap travay. Nou espere moun Dezyèm Plèn debake an foul vin gad ekip la, vin gad si bèl chanpyona sa. Se Lig dè Chanpyon. Vini an foul, vin chofe JVJ. JVJ ap bay yon match pwochen an, JVJ ap bat li epi pou nou wè final. Dènyè kesyon, si JVJ ta gon kote pou l ranfòse l, se ki bò l t ap ye? Si JVJ ta gen pou l ranfòse li, se ki bò? Bon, nou ta sipoze ranfòse nou an atak, paske nou manke yon moun an atak, nou gen de moun ki pa la, epi nan chanyè defans lan, nou bezwen yon stopè eksperyans ki pou akonpanye nèg yo. Antouka, Radyo Vyalè FM remèsye w Adriano. Mwen remèsye Radyo Vyalè FM, mwen remèsye tout moun ki fè deplasman jodi a. Mwen remèsye prensipalman Adrien k ap fè yon kòkènchenn travay. Se pa kounye a l ap fè l, se yon nèg ki gen anpil eksperyans. E m salye tou prezidan chanpyona sa a. Kontinye konsa. E m swete tout moun chanpyona a fini byen san pa gen okenn kontrent. Mèsi anpil. Antouka, se te yon ti kout pale ke nou t ap fè avèk Adriano. Adriano, nou konnen ki se coach ekip JVJ an, ki te anonse gwo nan twazyèm match la ke yo t ap genyen Krèy, yo pa t rive fè sa. E jodi a yo mete yon gwo moso deyò, yon gwo mapou, se chanpyon an tit lan ke yo mete deyò, Vèkèlè. E la, nou sot fè yon ti pale avèk li. Nou pral tante wè kòman nou ka kontinye avèk ti pale yo. M te wè ti konesè nan zòn nan wi, m te wè ti konesè wi. M te wè ti konesè paske m panse li menm tou gen mo pa li aprè ke JVJ sot mete Krèy deyò. Donk, èske se moman ti konesè a? Èske n pa oblije tann dimanch? Èske n pa oblije tann dimanch pou nou tann ti konesè? E n ap raple fanatik yo, demen n ap la nan 6 an, e pa vre ADM? Epi samdi se Plas Abèy, samdi depi 4 è n ap live Plas Abèy. Donk ap gen show sou YouTube lan, byen antandi, ap gen gwo show sou YouTube lan. Donk se ale abòne ak paj YouTube Radio Vialè FM nan, yon fason pou w ka benefisye prim ke n ap gen pou n bay samdi nan final Plezi Vakans Plas Abèy. Nou pral kontinye fè ti pale yo. E la. Hein? Antouka, antouka, Fredo k ap anime anba live lan. Fredo ki ap anime. Ay! Fredo! Fredo. Fredo ki ap anime anpil anba live lan. Donk, se pou nou montre w kòman moun yo trè konekte avèk nou. E Zouki ap chache ti konesè pou nou. Donk, trè anfòm, Zouki ki ap chache ti konesè pou nou. E la, m pa twò wè nèg kay ki, nèg vèkèlè ki vle pale non. M pa twò wè li, nou prale nan tradisyonèl, nou pral pase toutalè nan tradisyonèl entèvyou ke si m pwofite toujou òganize yo, tradisyonèl entèvyou ke si m pwofite toujou òganize yo, donk pou nou ale wè kòman nou kapab fè yon ti pale avèk meyè jwè match foutbòl lan. Se Claude ki fini meyè jwè match. Claude meyè jwè match lan. Donk se li ki prale nan tradisyonèl entèvyou an. E la, ADM nou prale nan tradisyonèl entèvyou si m pwofite an. Gwo manman, piske FC Vèkèlè yo wè l tankou le Brezil, depi l tonbe yo di se gwo manman k tonbe. Vwala, e 18 m ap remèt ou mic la piske konnen gen autre chose. Vwala. Byen, e Claude.